Wi. Konbyen fwa pou m di w pa pase glòs, m ap ba w kou wi. Oh oh! W ap ban m kou wi. Sa se yon pitit ou te fè, mon gars? Èske w konn poukisa m pase glòs la? Mwen pase glòs la, mon gars, m pa de esplikasyon paske mwen gen des lèvres sèches. Nèg yo ap pale yon seri fason, se kòmsi se yon nèg yo konnen, se kòmsi se yon nèg ki k ap trennen nan baz yo, nenpòt lè nèg la fè yon bagay, yo ka frape men sou li. Men mesye, kot nou konnen m, mesye? Èske m trennen nan baz nou, mesye? Mesye, nou tounen a menm vye bagay sa ankò, mesye? Ou pa konnen m, frero. Ou pa konnen m ni de prè ni de lwen. Ah, mon gars, ou fè yon erè, wi. Ou bliye kiyès ki anfas ou la. Nèg Gonayiv ki anfas ou la. Mwen pa pran nan kout maji, mwen pa pran nan kout ekspedisyon. M pa pran nan anyen. M pa pran nan bagay sa yo, mon gars. Nèg Gonayiv ki la. Mwen di ke m pap di. Donk, al mare m ka ougan, tan w ap pèdi. Lajan w pral gaspiye, mon gars. Mwen pap di, frero. N ap wè sa. Ou di, monchè, pa gen sa pyès, monchè. Wè kòman m ye? M an mòd G gason. Wè kòman m abiye? An mòd G gason, mon gars. Dandan. San nyèz pa, frero. Dandan. G gason, mon gars. Non, pa gen sa pyès. Jenès maskilen pa pèdi jèn sa. Pa gen jwèt. Ah, pèdi, monchè. Mesye, nou wè, se menm nou menm k ap fè tip de kòmantè sa yo. Se menm nou menm nan ankò ki pral anba pòs mesye Mackenson, ki pral di l konsa ke, ede nou priye, nou p ap pèdi ti grenn sa a. E le pire de tout ça, nou idantifye m nan kouri nou ankò. Se kòmsi m te mete nou chita lakay nou, m te di nou konsa ke m bezwen lapriyè. Mesye, èske m te mete nou chita, m te di nou pou ede nou priye, mesye? M ta renmen konn sa. Gad yon seri nèg, mesye. E pa se de zantrav ke nou ye, mesye. Men lè nèg sa yo, mesye. Men sa kanpe l di konsa ke jenès maskilen rekipere m nan bouch Mendel. Se kòmsi m te di nèg la ke m nan jenès maskilen. Mwen m pa nan jenès maskilen, mon gars. M pa yon G, m te di sa deja. Gad yon seri nèg, mesye. Se kòmsi m se frè nèg yo, se kòmsi m se fanmi nèg yo. Bon, menm si m ta nan bouch Mendel, nan kisa l ap deranje w? Paske m pa fanmi w, ou pa konnen m. M pa tonton w, m pa frè w, m pa anyen pou ou. Gad yon seri nèg, mesye. Se pa se de zantrav nèg sa yo ye. Pou nèg yo kareman al anba pòs mesye Mackenson, pou nèg yo ap mande Mackenson ede m priye. Se kòmsi m se fanmi nèg yo, mesye. Gad yon seri nèg, mesye. Kote m pran nèg sa yo la? Malgre sa, nou sou dout, w ap reponn ak souplès, an souriyan asirman w ap prive l aprè, aprè w fin reponn kòmantè a, nou pa fè w konfyans. Ok, mon gars, kite mele m pa fè m konfyans. Alò pou w te fè m konfyans, fò m te pale a misye trè brital, fò m te ensilte l, san ke li menm li pa fè m anyen. Li jis di ke l renmen m. Se dwa l, li renmen gason. Se mwen menm an retou ki pou di l ke mwen menm mwen pa renmen gason. Èske yon masisi merite mank de respè? Non. Nèg la masisi se yon sitwayen deja. Li se yon sitwayen, li pa yon sitwayen segondè. Li gen menm dwa menm jan avè w. Jis ke l renmen gason se tou. Menm jan ou menm renmen fanm. Li pa di m anyen, ou te m ensilte l pou m te manke l de respè. Non, je suis pas un gars comme ça, mon gars. Ou mèt gen dout ou vle. Mwen p ap janm pale avèk yon moun mal. Li masisi ou pa, je m'en fous, c'est sa vie. Je m'en bats les couilles, mon gars. Merci beaucoup, clairement. La marchandise, tu l'as? De quelle marchandise que tu parles, mon gars? De quelle marchandise que tu parles, frérot? Mon gars, je suis pas un vendeur, hein. M pa gen pyès kont an liy, m pa gen biznès, m pa gen anyen. Si gen moun ki fwode w, ki di ke se mwen menm k ap voye machandiz ba ou, mon gars, ou mele, hein. Paske mwen, m pa gen anyen ditou, hein. M pa gen pyès kont an liy, m pa gen kont ki asosye Amazon, m pa gen B, m pa gen C, hein. M pa gen pale m de machandiz, mwen, machandiz, machandiz kisa, mon gars? Ki machandiz w ap pale m la? M pa gen bagay konsa non, mon gars. Tanpri souple, tanpri souple, mon gars, tanpri souple. Genlè map resi gen nèg la vre Jezi merci waw renmen nèg romantik I love you Clermont. Oh oh Antouka merci paske w renmen m. Ou ka tou renmen nenpòt moun ou vle. Se chwa w, se dwa w. Men frero, m dezole m pa renmen gason non. Men antouka m swete w bòn kontinyasyon. M se toujou yon moun sou chemen w ki renmen gason. Epi ou renmen l menm jan ou renmen Clermont. Men franchman ke mwen j'aime pas les gars. Je suis désolé. Men, je suis désolé. Bon madanm, oh, nanaj. M pa gen B, m pa gen C. M pa gen ni madanm, m pa gen ni pitit, m pa gen ni mennaj, m pa gen B, m pa gen C. Mwen pou kò m antouka. Les temps sont durs, chat. Je suis à sec. C'est l'inflation. M pa gen. PM di m non, sa se pitit ou? Ou deside kilè pou w trennen l, kilè w pa trennen l, pou mennen l bay nenpòt moun ou vle? En PM se konsa w deja kite pouvwa a wi, paske m pa pitit ou. Ou pap jwenn mwen. Paske kò m pa fèt an asye, ou pa ka di m w ap mennen m bay nèg pou fè kò m di. PM kote w konnen m? Kote w konnen m, kote w konnen m PM? Di m non. Pale ak m, pale avè m PM, kote w konnen m? Kote w konnen m menm PM? Hein? Di m non PM, kote w konnen m menm? W ap mennen m bay nèg, pou nèg fè kò m di, pou w ka ret nan pouvwa. Hein PM, si se konsa w deja kite pouvwa a mon gars. E ya mete w atè wi. Paske w pap jwenn mwen. G pa konn al nan mize, sa yo pa aktivite G frè. De quoi cela me fiche, mon gars? J'en ai rien à foutre, frérot, ke G pa konn al nan mize. Mwen pa on G, m pa konn nan ki lang pou m di w ke m pa on G, mon gars. Mwen pa on G, mwen pa on G, mwen pa on fucking G, mon gars. T'as capté ou pas? Mwen pa on G. Mwen pa on G, mon gars. J'en ai rien à foutre, j'en ai rien à carrer ke G pa konn al nan mize. Sa yo pa enterese m, mon gars. Mwen m pa on G. M pa konn nan ki lang pou m di nou sa, mwen pa on G, mwen pa on G, mwen pa on fucking G, mon gars. T'as capté ou pas? Je suis plus dans ça, hein. J'ai abandonné. Mission achevée. Travail terminé. Donc voilà, je suis plus dans ça. C'est trop compliqué. Vos critères sont trop élevés et même hyper élevés. Donc moi, je suis plus dans ça. Mission abandonnée, travail achevé. Donc voilà. Nou di ke fòk apart mwen sal, fòk mwen pa pran swen tèt mwen. Non, franchement, ça marche pas, hein. C'est trop. Ça, c'est trop. Donc j'ai abandonné. Donc, arrêtez de me casser les couilles avec vos conneries en tout cas. Je suis plus dans ça. Mission abandonnée, travail achevé. Donc voilà. Merci.